Bonjou, bonswa tout Ayisyen, non pa m se Trax Joseph, mwen reprezante Òganizasyon pou Dinite Ayisyen isit a Nouvèl Zeland, e objektif videyo sa se pou m kapab envite tout Ayisyen pou ke yo kapab vin fòme yon kominote ayisyèn isit a Nouvèl Zeland, paske on si bo peyi tankou Nouvèl Zeland, on peyi ki rich tankou Nouvèl Zeland, malerezman, pa gen Ayisyen k ap viv ladan l, sèlman de grenn Ayisyen. Alò, nou bezwen fòme yon kominote ayisyen isit nan peyi sa. Nan pwochen videyo ke nou pral genyen pou nou fè, nou pral kapab esplike ou ki demach Òganizasyon pou Dinite Ayisyen gentan fè isi an Nouvèl Zeland pou kapab rann sa posib. Nou pral kapab fè videyo tou pou montre ou kòman peyizaj peyi sa ye, kijan moun ap viv ladan li, e tou ki pwosesis pou yon Ayisyen kapab vin viv nan peyi sa. Alò, depi kounya, mwen mande nou, antanke, m ka di grenn Ayisyen k ap viv nan peyi sa, paske lòt grenn nan m poko konnen li, pou nou apiye desizyon sa, petèt nan 5, 10 an, nou kapab vin genyen yon kominote ayisyèn isi nan peyi sa, e se pou sa ke mwen ap lite. Alò, sa ke m mande nou, se pou n enskri sou paj òganizasyon an ki sou YouTube pou chak tan yon videyo sòti pou kapab jwenn li, oubyen tou kapab kontakte nou dirèkteman pa imèl nou. Egal, n ap tann ou, a byento.